Aksyon, paske ou toujou rete sou 96.1 nan Pòtoprens e 96.5 nan depatman Sidès la, e san nou pa bliye anpil zanmi ki, zanmi, lòt zanmi, direktè medya ki rele emisyon sa a, tankou Radyo Feno Entè. Antouka, Feno kenbe avèk nou, li rete avè nou jiskaprezan. Antouka, gen anpil lòt radyo tou ki rele emisyon sa a, menm si yo pa fè de patenarya fòmèl avèk Nou pa bliye tou non, Avize News Magazine. Ki ba nou anpil sèvis. Kòman radyo Jeremi an rele ankò? Non, nou gen Zanmi FM nan Bomon. Alò fò nou salye, kòman zanmi nou an rele ankò? M pa sonje non misye. Ah, ou dwe sonje l, ou gen. Antouka, m ap salye Makajou nan radyo Lavado, nan lakou Jakmèl. Antouka, se yon plezi pou ke tout zanmi sa yo kontinye travay avè nou, paske travay nou pa ka fè l ebyen pou kont nou. Donk, jan nou te anonse l la, nou gen Martino Lecot, nèg bwochèt, nèg Nip. Martino, kòman nèg ye? Bonjou Watson, bonjou studio, bonjou RCH 2000, bonjou Ayiti tout antyè. Alò, an lagan, di nou, talè a m fèk ap di sa avèk Andris, fwochèt li sou Lazil, li sou Fondènèg? Bon, souvan fwa yo di kabrit anpil mèt konn mouri nan solèy, fwochèt s on kabrit anpil mèt li ye. Nou gen yon desantralizasyon ki pa janm ka fèt. Fwochèt li alye de Fondènèg e de Lazil. Souvan fwa, lè Fondènèg ap fè resansman, ou toujou wè l rive ba katriyèm seksyon Lazil lan ki se Moriso. E lè Moriso ap fè resansman, li toujou depase Pwochèt, li desann sou Fondènèg. Sa k pase menm? Bon, Leta ki p ap fè travay li, paske nan yon gran abitasyon konsa, lè w ap pran katriyèm seksyon an ki se Moriso Lazil, Pwochèt se dezyèm gran lokalite ki anndan l. Ebyen, la gon pwoblèm. On veritab pwoblèm li ye, frè pa m. Si Pwochèt se yon gwo lokalite konsa, menm jan avèk Ti Deli tou, sou Moriso. M pa konn si w konn zòn sa yo. Non, m pa konn tout kwen sa yo. Donk, m ta swete ale ladan l, sitou nan Sentwoz. Lane pwochèn, nou pral nan Sentwoz. Kòman? Notre-Dame de Lourdes. Notre-Dame de Lourdes, ou prale, ok. Non, m pral nan festival la tou. Se pa festival sa kounye a, sa yon lòt. Ok, 7 fevriye, randevou a kase pwochèt, ok? Nou pral pale avèk sa, Martino. Antouka, li te enpòtan pou ke nou te sitiye pou nou konnen kote pwochèt la ye, byen ke se yon pwoblèm, menm jan nou te pale de Vèrèt. Bon. Tèt chaje. Ou konprann? Di nou non, nou konnen ke 7 fevriye, alò depi 6 jiska 10, si m ka di konsa, piske nou konnen mès la pa 10 l ap fèt, ou kwè sa? L ap fèt 9. Di nou non, an tèm de preparasyon, kòman sa ye pou ke Pwochèt fete Notre-Dame de Lourdes? Bon, pou preparasyon, n ap avanse avèk gran pa pou n fete yon pi bèl fèt ke tout sa k pase deja. Tout bagay deja ok la, nou pa gen pwoblèm, festival la deja prè, m wè legliz la deja fini, wout la ok, nou gen kouran, nou gen dlo. Wi, ak tout fòs. Men kounye a, sipò, sè si ke pou fè tout bagay sa yo, ou bezwen lajan. Sipò finansye yo, kiyès ki pote yo? Otorite yo, depite, majistra, lèzotorite relijyez, tou sa, se yo menm oubyen? Bon, souvan fwa lè n ap fè jan de aktivite sa yo, nou konn jwenn dè zotorite ki pwomèt nou, men yo pa ateri. Souvan fwa ou konn wè non yo sòti nan line-up lan, men yo pa ateri vrèman. Men alò ke nou toujou fè non yo sòti nan line-up la, tandi ke yo pa aji. Yo pa aji vrèman. De fo afich. Bon, se pou yo pa fè bloke nou, nou mete yo. Pou pa fè bloke nou? Non, m pa janm kwè sa non. Ah bon, ok. Non men, alò, lè m di sa, alò, lè Annie di sa, se petèt yon fason pou nou plezante, men si chak ane nou fè l, se petèt moun nan zòn nan oubyen antre nou, nou kole pye si, si m ka di l konsa, nou fè l, poutan genyen yon ansanm de otorite ki ap jwenn glwa o non de aktivite sa yo. Si m gen 2 otorite ki konn ede m, se Gazèk Armand e depite Lemane Premier. E depite Fondènèg la? Non, nou pa janm tande l. E mwen menm tou e sou.